Yon fanm, yon enpresyon, yon langaj ki pa sanble ak okenn lòt. Rara. Li marye tradisyon sakre ak mizik popilè nan Leyogàn ak plizyè lòt rejyon nan peyi Dayiti. Chak ane, depi peryòd kanaval la bay do, moun toupatou nan peyi a, patikilyèman abitan nan tout komin ak seksyon nan vil Leyogàn gen yon sèl randevou. Men kisa rara a ye? Kote l soti? Kisa moun tout kote dwe konnen de li? Atis Carole Demesmin, moun Leyogàn, natif natal, ap eksplike. Kòm anpil moun konnen, yo toujou di Leyogàn se bastyon rara. E fèt sa a pou Tayino yo, se t on bagay enpòtan, paske se kankou kalandriye yo k ap kòmanse pou ane an. Donk, se yon tradisyon anvan menm nou menm Afriken te rantre sou tè sa a. Donk, se youn nan rezon Leyogàn toujou rete bastyon rara a, kote se la fèt sa a selebre, kote tout vodouyizan sot toupatou pou vin selebre li, paske fèt sa a, se li menm ki fèt tradisyonèl pa yo an. Se li menm kote yo fete kòmansman ane an. E si kòmansman ane sa a pa byen fete, ane an le pli souvan yon ti jan an dezas, ane an pa byen pase. Se youn nan rezon, nan tout kilti nou toujou jwenn ke moun toujou genyen yon moman de detant, yon moman kote lespri an pa chita sou travay, pa chita sou pwoblèm. Se yon moman kote lespri an tou gen yon ti moman de repo, yon ti moman de plezi. E pou pèp ayisyen an, rara a, se ladann li detann li. Pou peyizan an, se ladann li detann li. Se sa k fè li tradisyon kote peyizan an nan kiltivasyon n, li toujou sere yon ti kòb nan patat li vann nan, nan bannann li vann nan, nan tou sa l vann, nan sa latè pwodui. Paske nou konnen gen manje anba tè, gen manje anlè tè. Si n gade rara a tankou yon aktivite atistik, nou kapab di se yon mizik ki reyini plizyè enstriman tradisyonèl, tankou tanbou, vaksin, bagèt elatriye. E plis tan ap pase, mond la ap evolye, se plis mizik rara modènize. Se sa ki eksplike prezans enstriman a van yo nan òkestrasyon mizik rara depi kèk tan. Plis pase yon rit, yon amoni pou fè moun danse jouk yo pa kapab ankò, peryòd rara a se moman kote banbochè ak banbochèz fè soti kontantman yo ak fyète yo. Tankou yo montre enpòtans lakou yo genyen nan tradisyon vodou peyi Dayiti. Tout espri nan bitasyon an renmen rara epi yo mete avèk nou, mistikman nou fè rara. Sa vle di rara pa nou se pa leta ki fè l, se espri yo epi dyaspora yo. E yo menm ki met avè nou. Lè m di w espri yo kòman? Premye bagay li fè, li fè nou ini. Nou met tèt ansanm, nou fè kolektif, nou avanse a rara. Dezyèm bagay, chak ane nou gen boul bòlèt epi n avanse a rara. Rara nan Leyogàn yon fèt popilè, lajwa ak gete. Men sitou, moman kote moun fè lajan. Pale sitou anndan Leyogàn pa rapò avèk kantite lajan ki konn debloke pou rara. Men n ap gade nan ane ki pase yo via prezidan Jovenel Moïse, te genyen yon lòt konsiderasyon ou pral wè kote ke rara Leyogàn te resevwa plis lajan pa rapò avèk ane ki pase deja yo. Pou nou resevwa moun yo tankou nou ap bezwen anpil chanm dotèl. N ap bezwen anpil chanm dotèl. Dayè nou poko gen anndan Leyogàn ase chanm dotèl ki pou resevwa kantite touris ke Leyogàn ap resevwa nan peryòd rara. N ap raple, chak ane depi karèm mete pye, vil Leyogàn mobilize pou fete rara. Plis pase yon trantèn bann, Pandan 7 semèn, yo se plizyè milye moun ki patisipe nan festivite popilè sa a, ki reyini abitan site Anakawona, sila yo k ap viv nan dyaspora, san n pa bliye etranje ki soti prèske toupatou sou latè. Sepandan, alòske rara rete youn pami pi gwo aktivite mizik tradisyon lakay, li enpòtan pou n souliye Leta ayisyen pa gen abitid envesti nan finanse reyalizasyon aktivite sa a, yon sitiyasyon moun Leyogàn pa sispann deplore.